Chak ane ki vini, ou toujou di ane sa se ane pa w ke l ye. Swa pou reyalize rèv ou, pou marye, pou vwayaje, oubyen pou jwenn travay la. Men, lè ane a demare, èske reyèlman vre ou demare ansanm avè l? Si w demare avè l, ak kisa ke w demare? E kesyon sa yo, yo trè enpòtan. Ane a p ap tann ou, se ou ki toujou ap tann ane a vini. Ane 2025 la, se yon ane de gras, se yon ane akonplisman. Sa vle di, tout sa w te rate kòm okazyon nan ane 2024 la, ou di tèt ou nan ane 2025 sa, se ane kote pou w rekipere yo. Gen 3 bagay ou bezwen fè pou demare ane 2025 la. 1, Restore. 2, Renouvle. 3, Disipline. Avan m pataje plis detay ansanm avèk ou, si w apenn rejwenn mwen sou chanèl la, mwen envite w fè sa kounya. Abòne, like, kòmante e nan fen videyo a, pataje l avèk tout zanmi. Premye bagay ou bezwen fè pou w demare ane 2025 lan, ou bezwen restore. Lè nou pale de restore, restore siyifi se repare, renove. Pa egzanp, si w gen yon machin kèk tan ou te abandone, epi yon bon lè, ou deside pran machin sa, ou mennen l nan yon garaj, fè tchèk soudi pou ou, pou w kapab repare machin sa. Se menm jan tou, gen moun se yon imèb ke yo genyen, lè n di w imèb la, se menm jan ou gen yon apateman ke w te abandone byen lontan, epi yon bon lè ou deside restore apateman sa, achte penti pou w kapab mete apateman sa nan bon eta oparavan. Sa se te nan langaj fizik. Men nan langaj espirityèl, se pa tout bagay ou te abandone epi yon bon lè ou desann ou al restore. Gen moun ki regrèt yon bagay ke yo te abandone pou yo kapab demare ane 2025 lan ansanm avè l. Pa egzanp, lòske nou pran peche, gen moun yo pito desann y al restore peche pou yo kapab demare 2025 lan. Yon bagay ke yo te abandone an 2024, yo te di yo p ap antre nan 2025 lan ansanm avè l, men yo desann, y al restore l. Y al restore tripotay, y al restore pale moun mal, y al restore ipokrizi pou yo kapab kòmanse ane 2025 lan. Ou pa ka al restore yon bagay ke w te abandone, e jodi an ou regrèt paske w te abandone l, epi ou dakò pou al restore l pou kòmanse ane 2025 lan, ki se yon ane de gras, yon ane akonplisman. Ou pa ka fè l. Salmis David nan Sòm 23 vèsè 3, li di, Il restaure mon âme. E youn nan bagay ou kapab restore pou demare ane 2025 lan, se nanm ou. Paske ou bezwen restore nanm ou. A la konvèsyon, nanm ou li restore. Ou bezwen restore nanm ou pou kapab demare 2025 lan. Paske lè w restore nanm ou, ou byen demare 2025 lan, gen anpil bagay k ap vini kòm benediksyon, k ap vini, k ap vini sou lavi w pou w kapab avanse pi lwen. Si ou vle avanse, premye bagay ou bezwen fè pou w demare ane 2025 lan, ou bezwen restore. Se pa sa w te abandone pou restore, men ou bezwen restore nanm ou pou w kapab demare ane 2025 lan. Dezyèm bagay ou bezwen fè pou demare ane 2025 lan, ou bezwen renouvle. Renouvle a se rekòmanse, repwodui, repete, se rekondui. Se menm jan si w pran yon lokatè avèk yon pwopriyetè. Lokatè a se moun ki vin lwe a. Pwopriyetè a se li menm ki gen kay la. Lokatè a, li ka lwe 3 chanm, ebyen pwopriyetè a, li menm li gen desizyon l kapab pran. 1, li gen dwa renouvle w. 2, li gen dwa di, m p ap renouvle w. Sa vle di, li p ap double w, oubyen l double w. Konsa tou, lokatè a gen desizyon ke l ka pran. Li ka di, bon, ane sa, mwen p ap double kay la. Ane sa, m p ap rete nan kay sa ankò. M prale nan yon lòt kay. Sa vle di, ni pwopriyetè a, ni lokatè a, yo gen desizyon yo ka pran anndan dosye sa. Men lòske n ap pale de renouvle, antanke kretyen, antanke moun k ap swiv Jezi, antanke moun ki nan chan an, antanke moun ki nan ministè. Piske nou nan ane 2025, ane a demare, nou pa ka rete konsa, fòk nou demare ansanm avèk ane a. Nan kesyon renouvèlman, gen moun ki desann, e menm gen kwayan ki desann, k al renouvle sa yo pa t dwe renouvle. Gen moun ki desann k al renouvle enpidisite. Gen moun ki desann k al renouvle idolatri. Gen moun ki desann k al renouvle kipidite. E sa ke yo menm y al renouvle a, se èv de lachè ke yo menm y al renouvle pou yo kapab demare ane 2025 lan. E se sa fè, antanke moun k ap swiv Kris, antanke kwayan, antanke moun ki nan ministè, antanke moun ki nan chan, lè w ap renouvle, fòk ou konnen dabò kisa w dwe renouvle. Pou w pa renouvle sa w pa dwe renouvle. Gen fanmi ki demare 2025 lan avèk yon diskisyon. Grandi ou bezwen grandi an, li depann de sa ke w renouvle nan lavi w chak jou. Se pa tann yon ane pou renouvle, men w bezwen renouvle nan lavi w chak jou. E youn nan bagay ke ou bezwen renouvle, se lespri w. Ou bezwen pou lespri w renouvle. Se paske li di nan Women chapitre 12, le vèsè 2, li di, Ne vous conformez pas au siècle présent. Li di, Soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Gen moun, yo demare ane 2025 lan avèk yon separasyon. Gen moun ki demare ane 2025 lan avèk yon diskisyon. Yon moun k ap pratike èv de lachè, wayòm nan li pa apatyen avè l, li p ap ka eritye wayòm Bondye a. Si w renouvle èv de lachè yo, ou p ap jwenn wayòm nan. Men ou bezwen renouvle lespri w. Lòske n ap gade nan Galat chapitre 5 vèsè 22, les œuvres de l'esprit, fwi de lespri yo, ou bezwen renouvle yo. Paske li di, si nous vivons par l'esprit, marchons aussi selon l'esprit. Lè w ap renouvle, se pa renouvle èv de lachè yo, men ou bezwen renouvle èv de lespri yo pou w kapab demare ane 2025 lan antanke moun k ap swiv Kris, antanke moun ki nan ministè, antanke kwayan, antanke moun ki gen yon destinasyon. Twazyèm bagay ou bezwen fè pou w kapab demare ane 2025 lan, ou bezwen disipline. Lòske n ap pale de disipline, nou wè disiplin. Disiplin nan se yon ansanm de règ, ansanm de prensip ki yo mete la, donk pou n kapab mache selon yo menm. Se menm jan lè w pran yon enstitisyon, enstitisyon pa mache san prensip, san lwa, li pa mache san disiplin. Si l ta konsa, ebyen, aprè detwa jou l ap kraze, paske fòk gen yon liy direktiv, fòk gen yon moun ki bay direksyon kote ke pou chak moun ki vini pou yo di bon, men sa yo menm yo dwe respekte. Se pa bay lwa yo, se pa bay prensip yo, men fòk gen moun ki la kòm otorite ki pou fè aplike prensip yo, ki pou fè moun respekte prensip yo. E ki trè enpòtan. Lòske n ap pale de disiplin, li gen de aspè ladan l. Li gen yon aspè pozitif, li gen yon aspè negatif. Aspè pozitif la, nou jwenn sa ki rele enstriksyon, e nou jwenn konesans, e nou jwenn antrenman. Nan aspè negatif la, nou jwenn pinisyon, nou jwenn koreksyon, e nou jwenn reprimand. E se sa ki fè valè sa ke n ap pale a de disiplin nan. E se rezon sa tou ki fè apot Pòl li menm, li te bay tèt li yon disiplin. Lòske nou gade nan 2 Timote chapitre 4 vèsè 7, 8, Apot Pòl li di, J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. Désormais, la couronne de justice m'est réservée. Sa se apot Pòl. Apot Pòl konnen ke si l pa disipline nan kous lan, nan batay la, l ap pèdi l. Se menm jan atlèt la. Atlèt la li menm pou l kouwone fòk li batay. Li konnen ke l nan yon kous, si l pa batay nan kous lan, ebyen l p ap jwenn sa l ap chèche a, li p ap ka kouwone. Paske pou kouwone, se moun non sèlman ki ap batay, men se moun tou ki pa abandone kous lan. E de nos jours, gen anpil kretyen ki swadizan k ap sèvi Bondye, men yo sèvi Bondye, yo pa genyen sa k rele disiplin lakay yo, yo pa gen disiplin avèk pwòp tèt pa yo. E sensèman, Si tout fwa ke ou pa disipline, ou ka toujou nan kous la, ou ka toujou nan batay la, men alafen ou pa ranpòte viktwa. Depi ou pa disipline, y ap retire w nan kous lan. Poukisa? Paske ou endisipline. Si ane a demare, fòk ou demare avè l. Men si w demare avè l an dezòd, ou p ap ka jwenn kouwòn nan. Paske, moun k ap jwenn kouwòn nan, se moun ki disipline, se moun ki bay tèt yo yon disiplin k ap jwenn kouwòn nan. Ane 2025 lan li demare, li p ap rete, paske l gen yon randevou pou l ale an 2026. Men èske ou menm, ou gen menm randevou a tou pou w disipline tèt ou, pou w di ane sa, sètènman, m ap disipline pou m kapab ale vè lavan. Men si w pa disipline antanke kretyen, ou plante la, demen si Dye ve w al plante nan yon lòt legliz. Ou te plante nan legliz sa, aprè demen, ou tande w al plante nan yon lòt legliz. Ebyen, ou p ap janm arive grandi. Ou p ap janm arive grandi, paske ou toujou w ap retire kò w kote w te ye. Lè sa, vi w an dezòd, kò w pa disipline, ou pa konn disiplin avèk pwòp tèt pa w, w ap mache moute desann, ebyen, ane ap pase de ane, w ap toujou rete menm moun ou ye a. Se ane a ki chanje, men lè y ap gade w nan konpòteman w, lè y ap gade fason ke ou menm w ap viv, ou pa chanje. Ou toujou rete menm moun nan. Moun ki ka di pawòl sa, ki ka di ane a se ane pa m, se moun depi an 2024 ki te antere tout sa k pa bon nan yo, yo di ane 2025 lan, yo p ap antre ansanm avèk. E lè w ap gade eta lavi yo, lè w ap gade fonksyonman yo, e w ap wè sètènman moun sa se yon moun ki chanje. Se pa menm moun nan ke w ye. Paske li di nan 2 Korentyen 5, 17, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Si ou se yon moun ki nan Kris, sa ou te konn fè yo an 2024, 2025 lan ou pa ka repwodui ankò. Ou dwe yon moun ki chanje. Se pa ane a ki pou chanje, men ou bezwen chanje pandan ane a ap chanje. Se pa ane a pou ki te chanje, men ou menm ou rete menm moun ou ye a. Ou rete nan menm etap la. Ou rete menm moun ou ye a, moun pa ka pale avè w toujou gen menm foug lan pou repwodui menm sa w te konn repwodui yo. Èske w chanje? Ou chwazi jodi an pou di ke w ap demare ane 2025 lan. Men mwen vle di w, à la conversion, l'âme est restaurée, l'esprit est renouvelé. Men le corps doit être discipliné. Ou bezwen non sèlman pou restore, ou bezwen renouvle, men ou bezwen yon moun ki disipline. E se sa ou bezwen pou kapab demare ane 2025 lan, pou kapab ale vè lavan. Mèsi paske ou te pran ti tan sa pou te gade avè nou ti videyo sa. Se te avèk ou, JJD, The Comedian.